Bonjou tout moun, bonswa, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò nan lè sa. Nou anfòm? E nou se Ayisyen, nou dwe ini nou ansanm pou nou kapab pote viktwa. Gade, ou wè tout sa k ap pase Ayiti yo, m pral di w, Ayiti pa gen yon moun ki inosan nan sa k ap pase Ayiti a. E menm nou menm ki aletranje a, gen anpil moun ki aletranje ki pa inosan de sa k ap pase ann Ayiti a. Ki rezon ki fè m di sa? Premyeman, gen anpil mesye yo ame yo, ki kote zam sa yo soti, ki kote misyon sa yo soti nan peyi etranje? Kiyès ki voye yo? Kiyès ki pa voye yo? Je ne sais pas. Entonse, lè w vin gade ann Ayiti ankò, w ap swiv ann Ayiti de tout sa k ap pase ann Ayiti yo, de tout sa k ap fèt ann Ayiti yo. W ap gade, premyeman, èske nou ka di opozisyon an inosan? Nou p ap janm kapab di opozisyon an inosan. Èske nou ka di sektè prive a inosan? Non, nou p ap di sektè prive a inosan. Èske nou ka di pouvwa a inosan? Non, nou p ap di pouvwa a inosan. Èske nou ka di gouvènman an inosan? Non, nou p ap di l inosan. Èske nou ka di popilasyon an inosan? Non, nou p ap di yo inosan, tout koupab. M pral ba w rezon an. Rezon k fè m di w tout koupab, premyeman, premye moun ki koupab la, se popilasyon an. Egzanp, si ke nan katye kote m rete a, katye a te genyen kòm 50 oswa 60 kay ladan l. Kounye a, lè nou gade, nou tout moun nan katye a, pa t gen moun ki te gen zam, pa t gen moun ki te konn ap tire zam, tout moun te trankil. A la minit ke nou gade, an, eskize m, èske nou ka di polis inosan? Lapolis tampoco pa inosan nan sa k ap pase a. Kounye a lè nou gade, nou wè nan katye a, nou wè Jak pa t gen zam. Lè nou gade nou wè gwo zam lou nan men Jak. E tanzantan nou wè gwo machin ap antre lakay Jak, bagay. Non, nou menm ki nan katye a, depi nou kitan wè prèv sa, kitan fon kout fil a lapolis, pou si lapolis pa konplis, pou nou kitan frennen sa k ap fèt la. Men si nou wè on keksyon zye wè bouch pe, ebyen demen si Dye vle, sa t vin poze a, nou pa inosan ladan l, paske depi okòmansman nou te wè, ebyen kisa nou te dwe fè? Nou te dwe kòmanse denonse sa ke nou wè a. Nou pa denonse l, nou kite l rive, ma avanse, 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 jous li vin rive yon moman, li twop pou nou. Sa se travay popilasyon an, ebyen popilasyon an pa inosan nan sa k ap pase ann Ayiti a. Ankò, èske lapoli, e poukisa pouvwa a, kisa k fè nou di pouvwa a pa inosan? Si ou se chèf, ou tande yo di la, alò nou pa pale de prezidan non, paske se pa prezidan, ann plis pale sou minis jistis e direktè lapolis e premye minis. Paske se nèg sa yo t pou pase lòd, prezidan ka pa ap pase yon lòd a nèg sa yo, nèg sa yo pou yo egzekite lòd la. Entonse, si lapolis, minis jistis konnen yon bagay ap fèt la, li pa mennen pou l konnen kisa k ap fèt la, pou l voye lapolis al estope sa k ap fèt la, epi se lè yo kite l ap grandi, l ap grandi, l ap grandi, li vin rive yon moman kounye a lè yo vin wè l twòp, se lè a yo pral bat pou yo estope l. Non, nèg sa yo pa inosan. Tout se koupab. Epi tou, lè nou vin gade nan sektè prive a, e sektè prive a byen kontan lè ke yon katye ame. E se yo menm k ap ame l. Anpil moun nan pouvwa a, se yo menm k ap ame l. Ame jèn gason nou yo, mesye ki gen zam yo, nèg ki bezwen pouvwa yo, a chak fwa pou y al pran pouvwa, kisa yo fè? Yo ame ti jèn ki nan katye yo. Yo p ap ame frè yo non, yo p ap ame kouzen yo non, yo p ap ame nyès yo, nive yo non, men y ap ame ti moun ki soti andeyò, ti moun ki pa gen rele, ki pa gen reponn yo, se yo menm y ap ame, yo p ap ame fanmi yo. Men, poukisa, jounen jodi a, se yon moun ki pote chay la? Poukisa, jounen jodi a, se yon moun ki lakoz? Se nou tout ki lakoz nan sitiyasyon ke n ap viv la. E anpil fo dyaspora k ap transfere misyon bay nèg yo, ebyen tout moun lakoz nan sa k ap fèt la. Se nou tout ki lakoz, men nou pa vin di w se prezidan Jovenel ki lakoz. Men se nou tout ki lakoz nan sa k ap fèt la. Paske lapolis pa ka fin wè, paske m ap viv nan yon peyi, mwen menm m ap travay nan sekirite. M ap viv nan yon peyi, m wè kenpòt ti bagay moun nan wè la, li pa t konn wè l, li kitan fè yon kout fil a lapolis. Lapolis kitan rive. E kote lapolis rive a, pou lapolis vin estope sa k ap fèt la. Ebyen, zye wè, fòk bouch la ka pale. Men nou menm Ayisyen, zye nou wè, bouch nou rete l koud. Demen si Dye vle nou pral di si nou te konnen. Lè sa l pral two ta pou nou, lè sa n ap kriye, n ap rele, n ap mande sa nou fè, n ap peye. Bondye beni nou. Tchao!